bonswa, byenveni ankò nan chanèl mwen an. Bòn ane avèk tout abòne mwen yo. Si w se yon nouvo ki sou chanèl la, byenveni e mèsi dèske w pran tan w gad videyo m e ou abòne avèk chanèl sa. Anpil, anpil mèsi. E m ap mande nou tout eskiz dèske m gen kèk tan m pa poste yon ti videyo, m te gen yon ti pwoblèm. Men mwen tounen ankò. Kòman nou ye? Bòn ane. E m konnen nou tout te pase yon bon fèt. Malgre m pa t rekòde, men m te wè tout mesaj nou yo nan Facebook, nan Snapchat, nan Instagram, mwen wè tout mesaj nou yo. Mèsi pou tout lanmou sa yo. Oh my God. Mèsi anpil, anpil, anpil. E mèsi dèske nou toujou rete avèk mwen. La mwen vin yon senp ti videyo, kòm nou toujou konnen, yon senp ti videyo. Se kòman mwen koupe yon kodenn tou an ke mwen te achte, nou te mande m li, epi m fè l pou nou. Mezanmi, m gen anpil videyo pou m fè, nou mande m anpil videyo, men m ap fè yo tout pou nou. Depi m kapab, m ap fè tout pou nou, e m konnen m ap kapab. La nou wè kodenn an ke a jan mwen kòmanse avèk li, sa se kodenn sa mwen te itilize. Si w gade nan kòmansman videyo a, w ap wè ki non kodenn nan, epi nou wè li tou an ke. So la nou wè, premyèman lè m ap koupe yon kodenn mwen tou an ke, m kòmanse nan zèl la, zèl la m fè l fè de pati. Lè fini m retire po yo, nou konnen m pa renmen anyen, m pa renmen vyann mwen gen po, mwen retire po yo. E m toujou renmen sipliye nou pou nou gade videyo a nèt ale, pou si m ta manke di yon bagay nan odyo a, nou wè l nan videyo a, nou konprann mwen. E kodenn sa l ap gou anpil paske ou gen 3 vyann, 3 vyann sa yo avèk pwason. Ou ka di vyann tou pou pwason, sa pa yon pwoblèm. Ou gen pwason, kabrit, kodenn, vyann sa yo fò ou ba yo anpil asid, mete bon ti piman pou li gou, paske yo gon vye sant, epi nou konnen, malgre tout vyann gen bon sant, but vyann sa yo pi fò, sant yo pi fò. Pou w ba li bon asid, bon piman, se koupe dwèt. Nou konnen koupe dwèt. Kwizin se koupe dwèt. Mezanmi, m te sonje nou. La nou wè sa m ap fè, mwen koupe, m ap koupe li. Mwen kòmanse anba zepòl la, m te fin retire zèl la, epi m ap fini tout pati sa nèt. Lè fini mwen retire po yo, tout vlen, tout grès, mwen retire tout nèt, nèt, nèt. Videyo sa ap gen yon pati, yon lòt pati sou li, yon lòt pati, nimewo 2, paske si m te ajoute kòman m netwaye l, mwen chode l, mwen fè tout bagay pou li, videyo a t ap twò long, e m pa renmen mete yon videyo m long. La nou wè mwen retire bagay ki te mare l la, yo toujou gon bagay ki mare li. Lè fini ou demare kous yo. Lè w fin demare li epi ou koupe li. Sonje ke pou videyo sa, nou bezwen yon bon ti kouto ki file, epi yon gwo kouto ki gen gwo dan, pou lè n ap kase, paske ou konnen kodenn sa yo, yo gwo, e zo yo di, fò nou byen kase li. La nou wè kwis poul la, I mean, kwis kodenn nan, mwen retire je jenou an, lè fini m retire vlen, m retire po, tout grès nèt nou retire. Nou konn kòman m netwaye vyann mwen deja, paske m fè sa nan poul mwen. Lè fini, ou fann li, ou retire po, pa gen anyen. E si w potko gade kòman m fè epis, si w ta renmen konnen kòman m fè epis, lòt ti bagay, tcheke chanèl la. Kontinye pataje pou mwen, kontinye di yon matant ou yon tonton. Mwen prèske rive kote m vle rive a. E pa la m vle rive non, m konnen pou moman m te di nou m te vle rive avè 1000 abone e m prèske rive. M te gen kèk tan m pa t poste, so sa te, menm jan m di nou m te gen yon ti pwoblèm, men m di Bondye mèsi, m tounen back. Lè fini, tout bagay ap mache trè byen gras a Dye. Sa e menm bagay la m ap fè, m ap repete li pou nou ka wè. M koupe je jenou an, m retire grès yo. Lè fini, mwen ap kontinye. Si w pa vle koupe li pou kont ou, nan makèt la, ou ka toujou fè yo koupe l pou ou. Ou ka mande yo kòman pou yo, ou kòman ou vle li, si w vle l gwo, si w vle l piti, ou ka mande. Sa se kou a. Anndan kodenn sa yo toujou voye kè avèk, menm ti kè, fwa avèk zizye, avèk kwis, kou a. Nou wè, premye kou a m gentan netwaye l, men nan sa yo te deja fann nan mitan. E lè m fann li nan mitan, w ap pran yon gwo vlen, ou retire vlen sa yo, tout grès yo, retire tout nèt. Lè fini, ou mete l nan chodyè sa nou wè ki bò kote m nan, sa ye la, m met yon ti sèl, yon ti asid ladan, lè fini m lage yo, lè m fin koupe l byen koupe, epi m ap pase li. Nou konn pwosès la deja, paske nou gad videyo vyann mwen. Se sèlman nou te mande pou m fè yon kodenn e sa m fè. Epi m fè l pou nou, m fè videyo a. Mezanmi, m tèlman gen videyo pou m fè, m pa konnen non. Men m di nou anpil, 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 anpil. Si w se yon nouvo abone, menm jan m di, byenveni. Mèsi anpil pou sipò nou. Mèsi dèske nou toujou pataje videyo m yo, nou kòmante. E kontinye fè sa pou mwen nan nouvèl ane a. E kontinye di yon matant ou yon tonton pou nou ka grandi ansanm, ansanm. Kòman nou ye? Kòman nou ye? La nou wè m ap koupe li, lè m fin retire zèl yo, kwis la, epi nou fann li an de. Epi nou pral clean an, nou pral netwaye anndan. Frape l, wè sa m di nou, fò nou gon bon kouto, wi, pou nou pa blese, paske m pa vle nou blese. Bon kouto ki gen bon dan pou nou ka koupe l, nou wè. Wè valè frape m ap frape la. Zo yo di, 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 di. Menm si m te pase kouto a, li pa t ap bagay. Fò byen frape l pou zo a, paske zo kodenn sa yo, menm jan m di w, konnen lè fèt kodenn sa yo toujou gon pakèt gwo kodenn. Eskize m. Gwo kodenn. So, lè m fann li nan do, pou, nan do kodenn nan, w ap toujou wè vyann. Ou koupe li, ou retire li, lè fini. Lè w wè ou ka fann zo do kodenn nan, epi nou fann li. Men li toujou gen vyann, menm jan nou wè m ap fin retire anba epòl la. Epi retire, ou retire po a, ou retire grès la, ou vire l pou gade, e fini, ou kòmanse. Pa gen anpil bagay difisil ladan. Se sèlman koupe l jan w vle, netwaye li menm jan yon poul, sèlman kodenn avèk pwason an, avèk kabrit pran anpil asid. Fò w mete yon bon asid. Ou pa vle mete yon asid pou li anmè non, men fò w ba l yon, fò w byen netwaye l, fò l gen yon bon epis. E menm si w te gen epis ou fè, si w konn fè epis pou vyann ou, epis pou manje w, byen si ke epis pou vyann ou, bon ti piman, byen bon, bon ti asid pou l ka byen gou. Pase kodenn frekan anpil avèk pwason e kabrit. Ooh, so nou sèlman ap retire, n ap retire, n ap retire, swiv videyo a, paske m pa ta di yon bagay nan voice recorder, epi nou wè li. E rete branche paske nouvo chanèl mwen prèske sòti. Nan nouvo chanèl sa, evase de cheve, pale de kon, m ap bay konsèy. Tout videyo nou ta renmen m fè, m ap fè vlog, n ap wè fanmi an plis, e n ap wè ti kèk ti challenge. M pa konnen si m ap ka fè prank, paske m pa bon nan prank. M pa bon nan prank menm. M ka pran sè m yo, but mari m nan, ah, mwen nou tout di m pran mari m nan, nan prank. Nou wè l difisil. Lè m te fèk kòmanse, m te eseye, li pa t pase. So la nou wè anndan, anndan kodenn nan, sa e nan zo do a. Anndan, toujou gon pakèt grès, toujou gon pakèt vlen, toujou gon pakèt san. Retire yo. Lè fini, lè w fin retire tout bagay sa yo, retire po yo. Si w vle retire po yo, si w pa vle, pa vle retire po yo. Lè fini, w pase bon sitwon sou mwen, si w anndan, mezanmi, se koupe dwèt. M te fè yon fritay avèk tèki sa, m te fè pate. M te fè pikliz. Kisa ankò m te fè? Yeah, m te fè yon fritay avè l, te koupe dwèt anpil, anpil, anpil. Ooh, wè, m jis ap retire, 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 retire. Sa m ap retire, retire. Gade yon bagay, li gou anpil. Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman fanmi nou ye? M swete nou tout ap gade m yo, tout bagay byen pou nou, gras a Dye. Si nou gen ti souf la ankò, se gras a li. So, tout bagay byen. Malgre tout, malgre tou, depi nou gen sante a, nou di Bondye mèsi. So, rete kwè nou tout byen. Gras a Dye. So, la nou wè m ap koupe. Mwen te gon vyann ankò nan zo, nan zo sa. M retire vyann nan. Lè fini, m ap retire vlen yo, po yo sou li. Lè m zo sa, m te ba li yon bon asid. Bagay, m fini, m pa konn sa pou m di ankò non. Kontinye branche, kontinye pataje chèn nan pou mwen. Avèk yon matant ou yon tonton pou nou ka fin grandi. Pou nou ka rive, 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 rive. Wè, lè m fini, sa se fwa mwen fann li an de. Sa se zizye a, yo te gentan, zizye a toujou gen yon bagay pou retire sou li, men nan sa yo te deja retire tout sa pou retire sou li a. Mwen, m jis renmen fann yo ankò. Wè sa, la, toujou gen yon bagay ou retire, lè w jis fann, ouvè li, ou retire yon bagay jòn. Ou sipoze retire l paske l ap fè l di. Epi sa sèlman, wi, nou fini. E kòman m koupe l, sonje ou koupe l jan w vle. Si w vle, ou ka fè makèt la koupe l pou ou. La, mwen vide l nan senk lan. Lè fini, m pral mete sitwon, sèl, epi m ap bagay. Rete branche pou dezyèm pati a. E mèsi anpil, e Bondye beni nou. Pase yon bòn semèn. Mwa!